Entèvansyon Tchouaméni an, dayè Tchouaméni an reta, balon gentan pase. Li pa gen danje ladann, li pa genyen konsekans se sa k fè boul pa gòl, li pa genyen anyen ladann. Mwen menm mwen panse ke var lan te sipoze di abit la sa k genyen an pa gen anyen. Gon pile wi men li pa gen ensidans sou jwèt la. Ou mèt kite l pase. Se sa pou nèg var yo te di abit la. Men m panse penalite sa Real Madrid peye, se premye penalite yo sifle kont Real Madrid nan Liga a, depi lè chanpyona a kòmanse. M panse ke Real Madrid peye tapaj laprès madrilèn avèk Florentino Perez fè semèn sa a lan chanpyona espanyòl la. Abit lan pale avèk var lan, pale, pale, nèg yo fè plis ke 1 minit ap pale, epi var voye abit al gade. Ou wè Ancelotti met 2 men nan tèt. Paske depi abit al nan gade, var voye abit al gade, se di l di, gon bagay ou menm al gade. Premye bagay ki gen lan var lan, lè nèg yo rele w yo di w vin gade, premye imaj yo bay ou, yo moutre w pye Tchouaméni sou do pye Lino. Kontak. Sa di donk semèl misye pile nèg la. Efektivman, gen kontak. Konnya la, si Lino te jwe boul la, si se Lino ki jwe boul la, konnya l prale Tchouaméni pile l, m ap dakò penalite a. Men kòm etan done pa gen danje, Lino pa t ap jwe boul la, dayè boul la pase deja. Tchouaméni vin pile l apre a, m p ap bay penalite a mwen menm kòm abit, m p ap bay li. Men konnya la, e se sa k fè m di w konnya se tapaj Real Madrid yo l ap peye konnya nan chanpyona a wi. Paske abit yo ap menase pou yo fè grèv kont Real nan chanpyona a. Kòm etan done abit lan wè ke gen pile a, konnya li gen jistifikasyon pou l sifle penalite. Konnya kit on nèg fache oubyen ou pa kontan, men ou pa fouti di Tchouaméni pa pile nèg la vre. Konnya se konsiderasyon ki ka fè w pa sifle. Men si l sifle, ou pa gen anyen, ou pa ka di misye ap fè visye. Paske li klè e nèt depi lè yo ba nou ralanti a nou te wè Tchouaméni pile. Men konnya konsiderasyon an te do fèt pa rapò a sa m sot di la, fè de jeu a. Fè de jeu a an li menm pa t gen danje, epi s on aksidan, s on pile aksidan. S on pile aksidan li ye, pa t gen danje, pa t, e se pou yon gòl Real pral pran, epi Tchouaméni fè fot la. S on soti vin kontre balon epi l pile nèg la, pandan ke nèg la li menm boul la te gentan pase. S on bagay konsa l ye. Men konnya la, lè se arè sou imaj w ap fè, san ou pa al fè lòt konsiderasyon jeneral ki te genyen otou de pile a, w ap sifle penal. E se sa kò abitral la fè. Men tout moun Real k ap plenyen, yo pa ka di Tchouaméni pa pile. Se lan konsiderasyon jwèt la pou abit la pa t sifle penalite. Konnya la, prensipal responsab lan se var lan. Paske abit la pa t sifle anyen. Abit la te kite jwe paske li menm li pa t wè anyen. Menm si l wè jwè a atè a, men li pa t wè fot. Konnya se var la anvan l te rele abit la nan konsiderasyon jeneral li pou l te di pa gen anyen ou pa bezwen, ou mèt kite jwe. Penalite, 35e minit de jeu, Julian Alvarez fè Panenka a, Thibaut Courtois pran ladann. Byen ke Panenka a te yon ti jan ba, men kòm Courtois ale, e li pa menm gen tan pou l voye pye l, gòl 1 a 0 pou Atlético Madrid. Atlético vin jwenn yon dezyèm okazyon pa Julian Alvarez, men e aryè a gentan jwenn li, Asensio gentan jwenn li, li pa gentan fè ti kwochè pou l mete enteryè pye dwat la, yo gentan jwenn yo pran balon nan pye l. Apre sa ankò, Lino gon balon li jwenn, li fè yon kwochè pye goch, li mete yon frap pye dwat, nòmalman se yon balon travaye menm si pye dwat la pa bon pye l, men se Thibaut Courtois k pou l t al dèyè boul sa, se pa deyò pou boul la t ale. Real Madrid jwe yon pyèp premye mitan, Atlético Madrid an fen de premyè mitan te genyen metriz sa l t ap fè a pi byen ke ekip Real Madrid la. Dayè laprèv, Real Madrid pa fè yon tir kadre nan premye mitan an. An dezyèm mitan, Ancelotti tounen avèk menm 11 lan de menm ke Atlético Madrid tou. Menm moun ki te kòmanse yo, se menm yo menm nan ki kòmanse dezyèm mitan an. Sa vle di donk tou lè 2 ekip yo pa fè chanjman. Dezyèm mitan an kòmanse, Real Madrid pral egalize bonè 4 minit nan dezyèm mitan an sèlman. Se yon aksyon de Rodrygo vin egalize avè yo 1 a 1. Match la vin jwe, gon kote match la vin rive. Ou wè nenpòt bagay kapab rive wi. Tankou m ta di w la Atlético se yon kont. Si l pran san l kapab asasinen Real. An menm tan tou, ou wè ke Real si l pran san l, li byen poze jwèt li, li kapab jwenn yon avantaj pou l ta kapab fè gòl ki pou pèmèt li genyen match la. Vinicius fè yon aksyon, lè l pase nan mitan Jiménez avèk Llorente, misye gentan rive l choute avèk pye goch li, pandan ke Jiménez balon kout kò pou l dezekilibre l, malgre dezekilib lan, misye mete yon enteryè pye goch, boul la t ap gòl, gòlkipè a voye l ale. Valverde jwenn yon okazyon pou l te fè yon 2 a 1 tou men bon, byenke l lwen men li mete chout la, chout la pase akote gòl lan, li pa antre nan gòl lan. Apre sa, pa genyen vrèman aksyon. Ou vin wè ke match la sanble 1 a 1 ekitab. Piske tou lè 2 ekip yo vin pa vrèman genyen nan 10 dènye minit yo, vin tou lè 2 ekip yo vin ap jwe, yo tou lè 2 vin pè pèdi. Yo tou lè 2 vin pè pèdi, malgre Ancelotti mete Modric nan fen match la nan plas Ceballos a 10 minit de la fen, li moute Camavinga tou nan plas Lucas Vazquez epi Brahim Diaz nan fen match la antre nan plas Rodrygo, men sa pa janm chanje anyen nan match lan jiskaske match la fini 0 0 e 1 a 1 an e li fini konsa, chak ekip yo fè yon gòl a la mitan e se konsa match la fini e 2 match ni a lale ni o retou 1 a 1 ant 2 ekip sa yo ki vin fè ke e top 4 Liga a Real Madrid poko janm bat youn nan top 4 la. Li pèdi devan Barcelone, li fè 2 match nul avèk Atletico Madrid 1 a 1, 1 a 1, epi li pèdi devan Bilbao ki katriyèm. Li te pèdi kay Bilbao 2 a 1. Nou sonje match avanse sa a yo te fè avan yo t ale nan koup Super Coupe d'Espagne. Real toujou rete nan tèt klasman an. Li vin gen 50 pwen, Atletico Madrid gen 49 pwen. Kounye a la, veritab benefisyè lan se Barcelone. Men, match Barcelone nan poko jwe. L ap veritab benefisyè se si Barcelone genyen match, Barcelone pral veritab benefisyè lan. Men konsa tou, Real avèk Atletico Madrid, yo kapab pran on avans sou Barcelone de 1 pwen pa rapò a sa k te gen avan an, si Barcelone pèdi. Paske yo menm yo fin jwe, Barcelone poko jwe. Si Barcelone bat Séville, l ap monte a 48 pwen. L ap pran 2 pwen nan men Real, l ap pran 2 pwen nan men Atletico Madrid pa rapò a kantite pwen yo te gen sou li. Real gen 5 pwen sou li, si l bat l ap vin mete l a 2 pwen. Atletico Madrid gen 4 pwen sou li, si l bat l ap vin mete l a 1 pwen. E lè sa a, se pral yon veritab boutèy a lank ki pral genyen nan tèt klasman an. Bagay la pral pi konplike paske se Barcelone ki te pi ba, paske lòt 2 yo te toujou kole. Se 39 48 li te ye, kounye a l 50 49, pa gen anyen k chanje ant premye a avèk dezyèm nan, men twazyèm nan genyen posiblite li menm, si l genyen demen, li pral lakay Séville nan Sanchez Pizjuan nan, si Barcelone genyen, e avantaj pou li nan 23 èm joune a, pou l rekole avèk ekip Real Madrid la e ekip Atletico Madrid la. E jan m te di l lè nou te fèk kòmanse la e lan premye pati nou te fè avan match la, nou te di ke Real avèk Atletico epi Barcelone depi 2000, fò nou rale yon bak an 2014 pou nou te jwenn yon liga pasyonè konsa. An 2021, lè Atletico Madrid te chanpyon an, li te yon ti jan konsa, men te gen yon chanpyona ki te gen anpil gagòt ladan l. Lè Atletico Madrid chanpyon an, men la, chanpyona sa, e rete konbyen jounen k pou jwe la? Rete 15 jounen. E se 38 jounen nou lan 23. Rete 15 jounen pou chanpyona a fini. Rete anpil jounen toujou. Men si 2, si 3 ekip sa yo kapab kenbe ritm ke y ap jwe la. Il est vrai que se Real ki fè pi move rezilta an atandan ke Barcelone jwe. Paske Real fè 1 sou 6 li menm nan 2 dènye match yo, pandan ke Atletico Madrid fè 4 sou 6, se Barcelone ki gen posiblite pou l fè 6 sou 6. Sa di donk se li menm ki kapab pi byen soti e se li ki te pi lwen tou. Sa ki vin fè ke demen, e match demen an pral genyen anpil sispens ladann, n ap gen plezi a, nou konn chak dimanch mwen avèk Kimberly, nou toujou prezan e pou nou pote tout sa k te fèt pandan wikenn nan pou ou. Dayè nou ap wè ke m respekte prensip lan, pa gen oken lòt bagay ki te fèt jodi a nan foutbòl ke m pale de li. Mwen te jis vini pou Atletico Madrid, Real Madrid la, m pa pale de lòt bagay ki fèt pandan jounen an, paske tout sa k fèt pandan jounen jodi a avèk demen, se demen m ap pale yo mwen menm avèk Kim ansanm. Men Atletico Madrid avèk Real la, nou te vle fè yon espesyal sou li, sou sa k te genyen lan match lan, e mwen wè ke yo bay Julian Alvarez meyè jwè match la, mwen m pa dakò. Julian Alvarez pa jwe yon gran match. Alvarez pa jwe yon gran match. Si gon jwè nan Atletico Madrid m ta vle bay meyè jwè, kiyès li t ap ye? Griezmann pa t fin sa nèt menm si l pa jwe yon move match. Mitan teren an De Paul. Lino li menm rate règ aksyon ni, li pa ka fini yo. Bon mwen, bon mwen, aryè yo. Bon, Oblak pa fè gwo sovtaj pase sa. Pou m ta di se Oblak, men de tout fason se Liga se Julian Alvarez yo bay meyè jwè match.